23 septanm nan rive, ou konnen anpil moun ap tann la, t ap tann dat sa, pou yo konn sa k tonbe lan pwogram Kanada. M ap di zanmi pa m yo, pako gen anyen ki soti. Men, w ap bezwen espwa tou kòmsi gen yon bagay ki pral soti ofisyèl, pral gen yon paj kote w pral aplike. Se yon pwogram m eksplike l deja sou paj YouTube mwen, ou ka al gade. W ap jwenn videyo pou wè kijan pou aplike. Se yon pwogram ki te egziste deja. Se pa kòmsi se yon pwogram ki pral nouvo la. Paske m wè gen anpil moun ki genlè panse y ap tann pral gen yon link kote w pral antre sou li al fè yon klik. Non. Jan m toujou di l nan pwogram 23 septanm nan se yon pwogram travay ke li ye. Ok? Sèl sa k ap soti jodi a la, se ofisyèl ke antrepriz yo ka kòmanse pale ak moun pou yo antre moun. Sa vle di si w te kòmanse voye CV w deja, ou mèt atann nan jou sa yo ou ka jwenn rezilta. E si w pa t ko kòmanse voye CV w, kòmanse voye yon CV w masif lan tout antrepriz sa yo ke mwen montre kijan pou voye CV a. Epi lan jou sa yo w ap sezi, w ap wè w ap jwenn apèl. Paske antrepriz yo kounye a la, jou ofisyèl la rive, kote yo kapab antre moun vin travay Kanada. M swete w bòn chans. Si w pa ko wè videyo yo, al sou paj YouTube mwen an ki se Acide John, w ap jwenn tout videyo kijan pou ka voye CV w lan plis ke 10,000 antrepriz ke mwen ban nou. W ap jwenn sou paj entènèt mwen, w ap jwenn CV ki se www.acidejohn.com. W ap jwenn tout enfòmasyon. Al sou YouTube kounye a la pou ka jwenn enfòmasyon de kijan pou aplike pou pwogram sa, pou ka jwenn chans pa w pou vin jis o Kanada. Ok, bye bye.